pa itilize l, wi. Li ka ret bèl la. Li pa itilize l jan pou l ta itilize l. Bon, kanmenm. Antouka, e mwen menm, pou nou fini a sa, m panse ke sa se yon bagay ki toujou repete nan HMI, kote ke atis ap kite djaz, men pa gen nòt ki sòti. Non, non. Menm jan avèk atis ki nan, anfèt, chantè ki nan djakout la, wi, bò kote Pouchon an, misye te gentan kite. Misye te kite, li ap al fè bak. Li fè bak. Men, li tounen nan djaz la, pa gen okenn nòt ki ekri ki di misye oubyen li tounen, men sa l vin fè. Pa gen anyen. Èske se Polo oubyen? Polo, Polo. Dènyèman m wè Polo k ap jwe avèk Djakout. M pral dèyè videyo a, son an pou nou, m panse ke m ap pase l jedi pwochen nan emisyon an. Kote Polo di, kounye a la se, Polo di se rap yo ban m fè. Sa vle di anpil bagay wi. Paske Polo pa t janm gen fasèt sa. Kounye a la, se pati Shabba yo l ap lage, e se ti sekans ke yo fè l jwe nan mizik pa li, li chante yo, se sekans, sekans, yo pa fè l, w ap wè pa gen yon live Polo vrèman. Ok. Yo pa ba l yon mizik antyè. Wi, se sekans ke yo fè l fè. Sa vle di, lè l di sa, pa pran sa a la lejè. Li konn sa l di. Li konn sa l di a. Nou menm ki se jounalis, ki se animatè, n ap eseye konprann sa l vle di a. Trè byento ou ka sezi wè bagay yo chavire ankò yon fwa. Antouka, m pa di l kite vakam, li te gentan al fè afè l, li tounen, li konnen. Donk, Steeve kite li menm, li pa, li twouve kòmsi yo t ap mal jere l nan djaz la. Li kite, bon, m pa konn sa. Donk, Steeve, bon, anfèt, atis sa yo pa vrèman sanble a Djakout. Yo pa sanble a Djakout. M pa konn pou Manno Farine. Manno Farine ki te fè yon ti kout nan New Look. Ou wè kiyès wi? Misye, yeah, yeah. Manno, petèt Manno ki te kapab, kòmsi ou wè l devan Djakout ki te kapab reponn. Paske devan Djakout la, gon jan w ye, man. Manno Farine ka, panse Manno Farine ka reponn devan Djakout mizik akote Pouchon? Wi, paske, ban m di w, mòfoloji a konte tou. Sa konte nan djaz la tou, wi. Gen anpil moun ki vin nan djaz la, se vre yo vin pou mizik la, men yo vin pou, yo, stil, skiz atis lan. Men Pouchon fè sa, wi, li menm. Li non, ki fè m di w sa, se paske Pouchon li menm tou, li, wè Pouchon, Pouchon se vre li toujou jere sa, men gon lè tou, fò tranzisyon an fèt. Se, jisteman, sa vle di Pouchon pati sa, Pouchon jere l byen, Pouchon jere l byen. Kounye a y ap bezwen yon moun pou vwa kounye a. Ou pa bezwen yon moun pou stil, pou byen kanpe devan djaz la, paske yo gentan gen yon gwo moun ki fè l trè byen. Manno gen ti pwoblèm. Manno gen ti pwoblèm. Non, non, se M dakò, Manno se patnè m, se patnè m, men ou gen ti pwoblèm, Manno. Mwen menm, mwen menm, dènye fwa m wè Manno Farine, Petyonvil, ou konprann sa m di w la. Manno gen ti pwoblèm. Mwen menm, nan pwogram Senpyè. Sa k pase? What fil atis la, man? Non, m pa avè l, Poutan, misye pase nan New Look, apre depa Gazzman, misye te enpoze li. Menm lè e pa a 100 pou 100, paske lè w pale de depa Gazzman nan New Look, mezanmi, ou di se ti Manno. Manno Farine. Ah, monchè. Se yon pil travay. Men kanmenm, li te fè travay li. Si l te rete, petèt li te kapab gen lanmou piblik lan. Antouka, an nou ale avèk lòt pwen rapid nan emisyon an. Deja li fè 8 è pase de 20 minit e w ap swiv emisyon pa w la ki se Panèl Kiltirèl, emisyon deba